Mesye o! Jan Samy ap pran pòz ansanm ake Nadine. Apre sa se konsa Nadine ap pull up ak yon nèg sou li. Gen pwoblèm wi. E m te byen renmen Samy. Apa y fout fè y kenbe jodi a. Cheri, m vrèman renmen ti moman nou pase jodi a. Ou fè m santi m anvi. Waw! Ni mwen menm tou wi. Se vre? Cheri, si m pa t gen yon nèg m pa t ap viv ankò non. Waw! C'est vrai mon amour. Mwen pa t ka tann yon nèg konsa ankò non. Oh, mèsi. Cheri, vrèman bèl. Ou vrèman mache nan sèn nan. M fè m bèl tou. Se vre non? M vle tout sa m ap fè, tout jan m abiye pou l fè w plezi. Paske m tèlman renmen w. Maten m leve m pa gen bebe a, epi m konn se li. Francis sa pa janm disponib non. Bon, gen lè m pral rete kote l la. Sa m ta fè menm. Fanm sa ki dim gen. Se mirak la. M pa kwè li konn fin fè zòd sa non. Sa Wally prese konsa a? Jan w ta fè stil ansanm ake fanm yo bay pou Nadine nan. Ebyen m sot kenbe l la ak yon nèg. Ey sa mwen avèw la, ou vin ou chita, ou wè m parèt la, ou pa menm salye m menm kounya se zen ou vin banm. Nan ki salye m te ansanm avèw? Sa m ta pral di w? Lè fini kou fin pale sa w di a. Ebyen si w konn se manti ann ale. Ann ale? Wi. E si kounya m ale se manti w fè? Manti? M konn pale manti? E alò t renmen w, piske w te renmen m m pa t renmen w, genlè se rezon ki fè w ap chwazi bay manti. Sa di w m renmen w ankò? Ebyen ok. Mache non. Franchman m pa kwè sa menm. Kisa w t ap fè la cheri? Anyen, jis wè m kanpe ansanm avè w. Jis m wè w kanpe ansanm avè m. Pandan ke bouch ou a fè bouch a moun nan ansanm nan. Ah, anyen, yon ti bagay m t ap retire pou li. Ti bagay ou t ap retire pou li? Yo, kisa w t ap fè avè madanm mwen an la? Yo, pa gen kesyon w ap poze. Kòm pa gen kesyon m poze w la. Yo, fò gen kesyon. Dayè ou wè de moun kanpe w ap pa tou salye moun. Ou wè lè w fè bèy pou m vrèman moute sou ou la. Pandan w kanpe w ap pale avè madanm mwen epi pou m kanpe m salye w? Kisa? Cheri? Ki sa w di avè m? Men misye ap pale avè w cheri, ou mèt reponn. E yo souple e pa manyen. Yo non, m ap pale avè yon moun fò kanpe, non ou pa ka fè m sa menm. Bon madanm mwen pa m epi m ap pale avè l w ap vin di m kanpe nan kisa. Yo, sa w di a w konprann li menm? Wi m pa konprann li, w ap fè m konprann li. M ka fè w konprann li souple wi. Ebyen ale non. Eseye manyen la pou wè si m pa fè w konprann. Non men manyen. Yo, gade. Ey, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Sa gen la mesye, sa gen la mesye dam. Paske si m di mesye, m pa konprann. Sa k pase, di m non. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Vwala ke mennaj mwen se pa. Yo, pa manyen pou mwen souple. Mennaj mwen, m parèt m wè prèske bouch nan bouch ak misye. Lè m parèt m poze misye kesyon, misye soti pou l bat mwen. Fon ti tann mwen, na di nou ti esplikasyon. Misye di mennaj li, ou menm tou. Sa manzè ye pou ou? Fiyanse m wi. Fiyanse w, kèt. Ebyen Nadine, konbyen fiyanse w gen menm? M pa t pale, paske sa se yon bagay ke m pa konprann. Di m non Nadine. Mwen se jis m pran w, ou pa gen mo ou ka di, misye di w se fiyanse l, misye di se mennaj li. Bon mwen avè w nou gen plis de 2 zan depi nou fiyanse. Gen lè lè yo te di m se yon ti pa bon, se tout bon wi. E yo, konprann lè w ap pale avèk fiyanse m, kòman pou w pale ansanm avè l? An jan li la fiyanse w li ye kanmenm. M kwè sa wi. Ebyen m pral montre w ke se fiyanse m li ye. On nèg si mwen la m montre w. Mesaj li di m te di m nan. Kounye a si m te koute l. Si w gon moun ki renmen m nan, e pa li m renmen. Lavi. Men bro, lavi toujou konsa. Ebyen kenbe la bro, fò m ale.